Beat by Maestro Dickendy. M pral on Izo. M ale m pap rete paske e pa sèl ou m gen pou m bay zen sa. M ale pitit. Enben ok pitit. Mèsi. Fè pridan wi. Ou tèlman fè m sezi anfen. Mesye, paran ayisyen, paran ayisyen, paran ayisyen. Sa vle di, li pi renmen dyaspora ke moun ki sou menm tè ansanm la avè l la. Bon, si toutfwa dyaspora sa te gen sida. Mezanmi, ou wè paran, paran de nos jours tèlman visye, tèlman visye. Lepè a visye, plis li malfektè. Bagay sa tèlman banm pwoblèm anfen. Ou leve maten an, ou pa laye veso, ou pa ranje kabann. Sa vle di e mwen k pou vin fè yo pou ou? Poukisa m te vin pran w la? E pa pou w te fè travay ban mwen? On kabann ou pa ka ranje, ou pran on kabann ou ranje l, ou pran dra a, mi wo, mi ba sou li. Menm on kabann ou pa ka ranje? Apa pou te ranje kabann. Ou te, pa pale avè m tifi, pa pale, pa pale avè m, pa pale avè m. Ou te ranje kabann, sa on kabann ou te ranje la? Mache pa al gade anndan. An m pral gade a. M kòmanse pa ka wè w isi a. Ou pa fè anyen, sèlman manje sèlman. Ah, matant, ou pa ka di sa, ou pa ka di sa. Fèmen bouch ou, m ap pale! Silans! Granmoun ap pale kounye w ap reponn. E pa fòt ou non. Zanmi gate w. E pa fòt ou. E pa fòt ou non. Menm veso yo, veso yo tou sal, ou lave veso, m al gad nan veso yo plen grenn diri men yo veso pa ka lave, an pwòp. Eeyy Bondye. Pè Kolo, apa m tande ou bay tifi a konprime Pè Kolo pitit fi w la, ou touye l Pè Kolo. Kiyès ki di w bagay sa? Non monchè Pè Kolo, bagay sa pa bon monchè. Ou achte konprime Pè Kolo bay tifi a, bon men paw la ap fè la une nan bouk lan. Bon. Kòman ou fè tiye tifi a menm Pè Kolo? Poukisa ou ba l konprime yo menm? Ban m di w yon bagay pitit mwen. Ou pa bezwen ap mache di koze a. Ou tande sa m di w la? Lè w jwenn koze sa a, ou fè l sekrè a ou menm. Ou tande sa m di w la pitit gason? Pa mache di moun bagay konsa. Monchè malè aksidan an li rive vre. Ou konprann? Malè aksidan an rive vre. Se yon vant fè mal pitit la genyen. Pandan l gen yon vant fè mal kounye a, se yon konprime e m al achte nan famasi. Pandan m al achte konprime a, epi konprime a espire. Konprime a espire pitit mwen. Kounye a la, se espirasyon konprime a ki tye pitit la. Ki tye pitit la. Bon pè Kolo, ou pa doktè. Pou al nan famasi san doktè pa preskri w konprime, ou al achte konprime vin bay tifi a? Non, se lè yo di konprime pou vant fè mal. M achte yon konprime pou vant fè mal m bay timoun nan, men m pa te konnen si se sa l te genyen. Monchè pè Kolo, paw la fin pran bouk la pou li nèt pè Kolo. Jan moun y ap pale a, son bagay ou fè pa espre wi pè Kolo. Non, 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 se pa pa espre, m pa fè anyen, pitit mwen se vant fè mal, pitit la genyen, pitit la mouri. Tande, sèlman avè w konn koze a, si w tande l nan lòt bouch moun, di non ou pa konn bay konsa, di non ou pa konn bay konsa, se manti y ap fè sou mwen, tande pitit. Koze lanmò moun pa mache an bagay konsa, w ap mache di moun non. Pou m di se manti, bon men kounya lè w di m pè Kolo ou t achte konprime a bay tifi a w di pou m di se manti y ap fè sou ou. Piga w bay mache di moun sa, se sa m di w. Pa mache di moun m te fè lanmò e mwen tiye moun. Piga w di sa, se sa m di w pou pa di a. Anben oke pè Kolo. Kòm m konn sa mwen menm, lè yon moun vin di m sa m ap pran pòz m pa konn anyen. Pou m pa pale nan koze moun. Wi, wi. Men monchè pè Kolo. Anben, kisa w vle m fè? Jis ban m kòb pou m al andeyò, paske w di w pa ka wè m anndan kay la, manman m ap wè m, papa m ap wè m. Ban m kòb pou m ale. Manman papa w te vin te pran yon kòb ban mwen pou m te ba ou. Se mwen k fè kou m konnen pou m mete rad sou pou m ba w tifle wi. Men m ka al apye wi. Enben, vle m al apye? E pa mwen k pou ba w kòb? M ap ka al apye. Oubyen rele manman w di l voye kòb ba ou pou w ale a. Epitou si manman m Pa vin bat mwen la non. Mizè sa m t ap pase l t ap gentan pran m. Pa vin bat mwen la non. M deja pa ka wè w la. Se poutèt sa w pa ka peye lekòl la mwen. M te gentan wè sa wi. Ou te gentan wè kisa? Ou pa menm, ou menm yon veso w pa fè anyen bay moun kounye a m pral peye lekòl pou ou. M poko grennen pitit atè a non. Si w te gen yon wa t ap janm di sa. Paske w pa konn. Epi fèmen bouch ou la tande! Pa di sèvant frè mabit la gen di, kon, nan kisa w tande? Non, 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 pè Kolo. Nan tou bounda w tande? E pa sa m tande. Kòm ou di m pa pale koze a fò, pè Kolo. Yo di m se ansent tifi a ansent pou yon patnè Ayiti. Monchè pè Kolo, yo di se jete w fè tifi a jete pitit. Se nan jete pitit la pou yon Ayisyen ki isi. W ap manje kòb nan moun dyaspora aletranje, se sa k fè tifi a mouri. Oh, sa k di w bagay sa? Oh, bon pawòl la fin pran bouk la pou li pè Kolo, kounya la w ap di m sa k di m bagay konsa? Kounya la w di m se vant fè mal li te genyen ou menm ki fè l jete timoun nan. Kòm m pa pale nan koze moun pè Kolo, men pè Kolo, ou pa ka gen pitit fi w pou nan fè l jete pitit. Ou fè m sezi. M fè w sezi pè Kolo. Sa vle di m hors du sujet oubyen ou menm ki hors du sujet pè Kolo? Ou fè m sezi. Monchè pè Kolo. Anba sa gentan pran lari. Lè w gen pitit fi w pè Kolo, ou pa ka nan fè timoun nan jete pitit. Bon e paw li ye pè Kolo. Kounya la w ap enstwi l nan. Ou pa ka fè chwa pou timoun nan pè Kolo. Ou gen dwa renmen dyaspora a vrèman. Men timoun nan li menm li pa renmen dyaspora. Nèg li renmen an, ou oblije kite l a chwa l. Kit ou pran dyaspora a ou ba li pè Kolo. Li menm l ap toujou renmen nèg li renmen an wi. Sa ka rive pi devan ou wont pè Kolo pou sa l ap fè sou dyaspora a. Ou oblije kite timoun nan avèk chwa l pè Kolo. Kòm li gentan mouri pè Kolo, monchè m pa ta swete w kite malè sa rive w nan yon lòt, nan yon lòt ankò pè Kolo. Gason, monchè ou bat santiman m. Ou touche pwen sansib mwen. Malè a rive, li rive nèt. Kòm m pa gen pitit ankò, ki fè m pa ka di anyen. M pa ka di m ap repanti, paske m pa gen pitit ankò. Se sèl grenn pitit la m te genyen. Li arive mouri. Men jan w wè koze a la a pitit mwen, kite l la. Bondye fè se pa m nan m tchwe, se pa kenn lòt m tchwe. Si se kenn lòt m te tchwe, lè sa a se manchèt ki t ap vin rache m, se kout bal, kout zam ki t ap vin rache m. Ah panse ah fout dwe m kòb mwen, li fout dwe m kòb mwen li pa vle peye m, m fout fon estrateji, hein, m fout fon estrateji pou l peye m, eh eh bon li pat gen kòb la pou yo ban mwen, epa pou yo fout te eh eh kidnape pitit li a li fout jwenn kòb, li fout jwenn kòb pou l bay, pa vin ban m presyon, m pa fout poukisa, poukisa m tap fè je, je m fè tè, tè mwayi la non, ap pran wòz kriye m, ay fout, ah nan mal li fout nan mal nèt. Bon map tann, bon map tann lanmò m pè kolo. Map fout tann lanmò m. Eh map tann lanmò m. Pa renmen stil ti chemiz sa non. M plis renmen lòt la wi. Ah gad pè kolo mesye. Ap vin dim e e bagay ti figi m m ta li manke kenbe m vre wi. Paske m te gentan tris. Ah nan mal nan mal li nan menl nèt. Lè fini tou depi moun nan konn jou lanmò l map fout prepare m. Men Bondye fè se pa m nan, fèmen bouch ou nan dosye konsa. Ou mèt kite sa. Pou sa pa mennen w pi lwen. Pito se mwen jwenn ou di sa tanke se lòt moun. Si w di lòt moun sa, mwen m gen dwa pa gen pitit. Kòm ou di m fèmen bouch mwen nan dosye a pè Kolo. Fèmen bouch ou. M p ap pale nan pawòl mwen. Men, monchè pè Kolo, chèche aranje w a moun nan bouk lan pou moun nan bouk lan sispann site non. Ou tande pè Kolo? Monchè pè Kolo, e sa m, e pandan m wè w sou wout la, m tou sonje m di w sa wi. M pa rete non pè Kolo, m tou ale. Kèt mesye! Pawòl la pran lari. Pawòl la pran lari. Pawòl la pran lari. Pawòl la ap mache. Ooh Jezi sa k te fè m al tiye pitit la kontribye w Jezi al fè l jete pitit li mouri ladan. Sa k te fè m al fè sa Jezi? Oh! Gade gade on gade on gade on non m pran met sou do m kounya la gade on denostasyon m pran met sou do m la kounya Jezi. Kisa m pral fè Seyè la? Kisa m pral fè? Wouch! Cheri. Yon lane, kòb, pou kòb, pou kòb m konnen m depanse, m depanse mezanmi, voye kòb bay founisè a, voye kòb pou pè kolo achte bèf, voye kòb pou pè kolo achte tè. Bagay sa, kòm, sa m panse a, m poko ka panse, paske pè kolo pa ta ka bloke m sou telefòn a li, pè kolo, m rele pè kolo, pè kolo pran apèl la, se moun l ap fè pale avè l. M pa ta ka konprann bagay sa. M poko janm, m poko, m poko, m poko janm konprann sa k ap fèt. Pou kòb m konnen m depanse, he he! Bay sa. Kèl kèl nka. Oh super. Oh. Ami, sa gen menm? A gen la. Poze, sa gen mwen ap plenn depi tan talè a menm. Oh, a monchè, kòm se timoun ki leve nan bouk la, èske ou pa konnen menm a Pè Kolo e de bon zanmi n te ye? De bon zanmi n ye, mesye. Enben Pè Kolo kounye a gade Pè Kolo malfektè l ye, m menm m di m pran distans mwen avè l. Pè Kolo wi. Wi, pandan m di m pran distans mwen a Pè Kolo, Pè Kolo kanpe nan figi m li di l ap manje m. Pè Kolo wi, m pa kwè, m pa kwè. Pè Kolo pa konsa. Jan Pè Kolo te bon moun, hein menn. A men jan w te konn Pè Kolo, Pè Kolo gate. Pè Kolo wi menn. Li di l ap manje w wi. Pè Kolo di l ap manje m. Bon Pè Kolo gon pitit fi li te menm lekòl avè l, li pa janm leve je l gade youn nan timoun nan lekòl yo menn epi w di Pè Kolo malfektè menn. Pè Kolo m di w malfektè li ye, Pè Kolo kanpe nan figi m li di, li frape lestomak mwen, bon ou pa mande m poukisa. Poukisa ok poukisa menn. Wè, s on kòb li dwe m. Pandan li dwe m kòb la, Li dwe m kòb la pase de 1 an konbyen mwa. Ou tande? 1 an konbyen mwa. M al kote l, men m di m di Pè Kolo, zanmi m, m pa gen kòb pral mete m nan diskisyon avè w. Si w gen 2000 ladan l, odo w gen tyè, odo w gen ka. Ban mwen l, li di o, ou pa fout tande, moun pa soti, e lakay mwen m rete m pa gon goud. Pè Kolo pase dwèt nan figi m wi. Pè Kolo wi? Wi. Li pa ba w kòb la jiska prezan? Non. Bon li menm di m konsa l ap manje m. L ap manje w? Wi. Ann ale, ann ale. Ann ale si mesye, ann ale. Ann ale. Di m ba l o. M ba l. Anba, ann ale, ann ale. Non, ou pa bezwen non. M pa fè mal mwen menm. Pè Kolo menm ke di konsa l ap ki, l ap manje m. Sa sèlman m bezwen konnen, depi nou wè m mouri, Pè Kolo k touye m. Pè Kolo k tiye w? M di w depi nou wè m mouri paske l di l ap manje m. Li frape lestomak e genyen pou pa genyen. Wi e sa l di m. M pa mwen menm m pa. Ah ou kite misye tiye w? Non m pa nan m pa nan bagay. M pa nan bagay. An mèt antre zam. Antre zam. Wap antre w e pale pou sa m konnen w fè pou mwen. Hein? Pou sa w fè pou papa m, pou sa w fè pou fanmi an. Ban nou tè menn. Non mèt la m ap aranje sa. M ap aranje sa. Granmoun ou ye papa? Wi. Wap antre w sou moun, wap antre w. Non m pa m pap kite, m pap kite. Kite, kite. Bondye a, Bondye konn tout bagay.